Fanatik Plezi Enfo yo abòne, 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 fanatik Plezi yo abòne. La se moun Kanada yo k ap fè manifestasyon devan konsil dominiken an la. Pa bliye abòne avèk Plezi Enfo. Se yo menm k ap dirije Izo. La se yon dominiken Abinader voye vin swiv manifestasyon an. Qui habilite Haïti, je ne dis pas qui permet Haïti, mais qui Depi souf li ap monte wo. Depi l fon erè la, l ap kakay, li k ap wè l. Premye slap la se mwen menm k ap lage l. Yeah. Premye moun k ap slape misye se mwen menm. K ap kanpe. M te pi lwen m apwoche pi pre misye. Nous réclamons du gouvernement dominicain qu'il arrête ces intimidations. Qu'il arrête ces intimidations contre la finalisation de la construction du canal Misye ap travay nan konsil dominiken an, paske e devan konsil la nou ye la. Disons basta! Basta! Assez, c'est! Assez, c'est! Non à la violation de nos femmes en République dominicaine. Pa enkyete nou, m ap kontwole misye de prè. Non à la violation de nos femmes en République dominicaine. Encore une fois, non à la violation de nos femmes en République dominicaine. Non au racisme et la Abinader kadejakè. discrimination contre les Haïtiens en République dominicaine. Plus profondément, plus profondément. Et là, j'aimerais que vous m'accordiez toute votre attention. Plus profondément, nous prenons aussi position pour rappeler que nous allons finir la construction du canal. Wi. Nous allons finir Abinader voye misye vin anrejistre. Quoi qu'il advienne. Abinader voye misye vin anrejistre. Epi nou p ap fè sèlman youn. Nou p ap fè sèlman youn. E nou gen mwayen pou sa nan dyaspora. Nou p ap fè sèlman youn. Attendez, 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 attendez. Abinader, misye di ke nou se yon pèp emosyonèl. Misye di nou pa òganize. Misye di n ap kòmanse, men nou p ap fini. Ay nan mouda l. E sa k fè, e sa k fè Abinader kòmanse voye kòb sou fwontyè a pou yo ka kanpe l la? Mais pour fournir des équipements agricoles essentiels. Pour fournir des équipements agricoles essentiels pour le développement de l'agriculture, à commencer par Yo, mwen centre-ville, baz. Mwen centre-ville la. Mwen nan pil Maisonneuve. Agricole énorme. Disons-le, cette région a un potentiel agricole énorme. Enben ok, ban m fè screenshot, fè screenshot misye. Fè screenshot misye. Les ressources agraires. M bay misye ti zo pou nou. Fè screenshot li, fè screenshot li. Wè figi l, kòmanse pibliye l, pataje l. Abinader ki voye misye. Pase misye kite biwo l anlè al desann anba. Ou tande wi dominiken, n ap fini kanal la. Ou tande? W ap kwochi kò w anba bò a. Fè kaka! W ap pran bwa kale nan mouda w cheri. Yeah! Yeah! Nou wè w baz, m gen kontwòl ou cheri. Èske nou la? C'est au-delà de la construction de simples canal. Nous voulons construire la nation. Disons-le. Nous voulons construire. Nous voulons construire. Pou mwen menm, se yon telefòn ki nan men misye l ap filme. Daprè mwen menm, se Ariel pa ka rale zam la. Yon telefòn li gen nan men l l ap filme. Pou mwen menm. Nous allons nous mettre ensemble pour améliorer la productivité. Epi ti valiz la gen yon aparèy k ap anrejistre tout sa k ap di. Créer des emplois. E pou sa yo voye l la. Et garantir la sécurité alimentaire. Disons-le ensemble. Sécurité. Nan mouda misye la. Baz. Nan mouda misye la, baz. Pour des milliers de personnes. Se pa vin fè erè la, tchou. Bon, jan m anvi tape nèg. Que nous juste là pour ti kanal. Un ti kanal pa ba l pwoblèm. Mais nous allons canaliser. Kanal la p ap ba yo pwoblèm. Kanal la p ap ba nou pwoblèm, men l ap ba yo pwoblèm. Nous allons canaliser nos forces vives pour créer la vie de notre propre pays. Ok. C'est une chance de changer la vie de nombreux paysans. Travaillons ensemble. Et au-delà du. Je le répète, ce qui importe davantage, et j'aimerais que vous le répétiez après moi, c'est la canalisation de toutes nos forces. Disons-le, la canalisation de toutes nos forces. Disons-le encore, la canalisation de toutes nos forces. Encore une fois, la canalisation de toutes nos forces. Yes. Si vous vous limitez à un canal, fini. On va faire encore une, et puis après le canal, and then. Après canal. Donc, c'est-à-dire, on doit avoir une vision plus large. Misye konnen m pa bèl li, baz. E nèg la ti mete pye la. Ils ont cette stratégie-là pour faire en sorte que nous ne soyons plus focus sur le véritable problème pour nous débarrasser Haïti de Ariel, de oligarques et de tout vagabond. Ariel Henry kadejakè. Ariel Henry vyole frè nou yo ak sè nou yo nan èpòt yo. Abibi, Abibi, Abibi. Attention, ils veulent nous distraire du véritable but de la bataille. Le véritable but de la bataille, c'est de nous débarrasser d'Ariel Henry, des oligarques. M ap di sa, Dominiken ki anba live la. Dominiken yo, n ap konprann sa. Ti gele. N ap konprann ti gele a. Latlang, n ap konprann li. M ap tounen sou Ariel nan wouda nou. N ap kanpe pou n kontinye batay la pi rèd. Au-delà du canal, dites-le, au-delà du canal. Au-delà du canal. Au-delà du canal. Au-delà du canal. E n ap fè Mendel fouye kanal Abinader. Ce mouvement fort d'un peuple décidé. Ne méprisez pas les faibles commencements. Ne méprisez pas les faibles commencements. Si Abinader ranse, S'il y a des gens qui n ap fè Mendel fouye kanal li tou. Plus de gens. Mais moi, j'apprécie les gens qui sont là. J'apprécie les gens qui sont là. Nous apprécions les gens qui sont là. Et nous apprécions le peuple haïtien qui travaille dans le nan Ripil. Nou nan Ripil, ant Ripil e Mezonèv. Ban m fè yon ti zoom. J'aimerais que vous puissiez applaudir le groupe BSAP qui leur donne de la protection. Applaudissez le mouvement BSAP là. Applaudissez le mouvement BSAP là. J'aimerais que vous applaudissiez tous les Haïtiens, toutes les Haïtiennes qui supportent avec un 100 dollars, un 50 dollars, un 200 dollars. Donc, applaudissez, applaudissez tous ces gens-là. Applaudissez tous ces gens-là. Mais, disons encore, mais, c'est au-delà du canal. Au-delà du, au-delà du, ce mouvement fort. Joure Dominiken, moun ki konn pale espanyòl, joure yo, manman. Joure yo, mwen m pa konn pale espanyòl. E sèl ti gele m ka di. M ka di yo puta, puta manman yo. Seul maître de notre destin. Disons-le encore, seul maître de notre destin. Aujourd'hui, il faut construire notre nation brique par brique. Disons-le, construire la nation brique par brique. Nous avons, Kanal la p ap nous avons les moyens pour relever ce défi. Disons-le, nous avons les moyens pour relever ce défi. Notre sécurité est notre responsabilité. Notre sécurité, notre sécurité, Manman Ariel. Notre sécurité, Avèk tout Abinader. Je ne vous entends pas, notre sécurité. Et nous disons à qui veut l'entendre, si plusieurs pays d'Afrique chassent les forces étrangères de leur territoire, pourquoi ne pas inviter des forces étrangères à venir sur notre territoire? Voye ti kado, voye ti kado, voye ti kado. Kot Ayisyen yo? Nous leur disons, nous pouvons créer notre propre force opérationnelle. Notre propre force opérationnelle. Nous avons les BSAP qui font un excellent travail. Nous avons des vétérans qui sont par dizaines de milliers dans plusieurs grandes forces armées à l'extérieur. Nous avons nos anciens soldats démobilisés. On peut créer une véritable force opérationnelle pour marcher sur bandits, pour marcher sur Ariel, pour marcher sur oligarques. Chase yo! N ap di nou sa, n ap di nou sa, sekirite nou, se responsabilite nou. Sekirite nou, se responsabilite nou. Notre sécurité. Ayisyen ki achte kay Sendomeng yo kòmanse vann yo. Ayisyen ki achte kay Sendomeng yo kòmanse vann yo. Al achte kay, al fè kay nou, paske se nou menm ki lage. lage bay bandi yo. Yeah. Nous ne demandons pas à des Mwen m pa t konn Sendomeng, m p ap janm konnen. À des policiers canadiens, à des soldats américains, à des policiers américains, ni français, d'aller mourir pour nous en Haïti. Nous ne leur demandons pas cela. Nous leur disons, nous ne sommes pas dans cette posture de mendicité. Nous ne sommes pas dans cette posture de mendicité. Nous sommes plus de 4 millions à l'extérieur. Si Mezanmi, m pa konn pale espanyòl, antre nan manman dominiken yo mwen. Notre sécurité. Anba live la. Nous reprendrons notre sécurité. Disons-le, nous avons les gens, nous avons l'argent. Encore une fois, nous avons les gens. Nous avons l'argent. Nous avons les gens. Nous avons l'argent. E nou gen kòb. Nou gen lajan, nou gen moun. E dyaspora ki kenbe Ayiti depi dat tan sa peyi a p ap mache. Si e pa t dyaspora. Non, non, non. Bon, m lage nan bouda Abinader baz. Ay djòl mwen grate m baz. Passer. On ne leur demande pas de nous laisser passer. On se dit, si le peuple se tient dans la dignité, si nous mettons nos forces ensemble, si 2, 3, 4, 5, 6 millions d'Haïtiens, d'Haïti et aussi à l'étranger décident de prendre leur destinée en main, nous n'avons pas besoin de l'aide internationale. Nou pa mande yo ba nou pase, n ap pase. N ap pase! Vle pa vle, n ap pase! Sa ye. N ap pase! Ekri sa anba live la. N ap pase! Ekri sa. Pase! Yo pral voye polis, yo pral voye polis nan mouda espyon dominiken an ki kanpe la, ok. Rete la, n ap wè polis la ap avanse. Polis la ap met kontwòl sou misye. C'est-à-dire qu'il faut aller voir Ok. les Polis la ap met kontwòl sou misye. Anglais, français, espagnol, allemand, pour Polis la ap met kontwòl sou misye. S'il était loisible Espyon, gade, l ap filme, li gentan ap filme. Li gentan ap filme, li gentan ap filme. Men ni, li gentan ap filme. Espyon dominiken, men ni, dominiken voye l. Men ni, lapolis gentan sispèk misye, yo apwoche misye, li gentan ap filme. Li gentan ap filme. Cessez de jouer la victime. Notre sécurité, c'est notre responsabilité. Li gentan ap filme, lapolis gentan sispèk misye. Lapolis gentan sispèk misye. Lapolis gentan sispèk misye. Nou pa mande moun ban n pase, n ap pase. Nou di n ap, n ap, n ap, n ap. Soulèvman kont Lapolis ap filme misye, misye ap filme lapolis tou. Men espyon an, misye se yon espyon, se dominiken ki voye l. L ap filme lapolis yo. Men ni. Gade pou nou wè si l pa gen bonm nan valiz li a. Men ni, l ap filme polis yo. Nou vle soulèvman fèt nan dyaspora, e nou vle soulèvman fèt an Ayiti tou. L ap filme polis yo. Nou vle ke pèp la mache, ke li mache kont les oligarques. Nou wè sa misye ap fè la? Marchons contre ces politiciens. Misye se yon espyon dominiken, gade, gade. Qui sont au service des intérêts malhonnêtes. Men ni, espyon dominiken. Et qui maintiennent le trouble et l'insécurité dans le pays en finançant les bandits à sapates. Bagay la pral melanje la, mezanmi. Men ni, Abinader fè yon espyon. Li gon valiz nan men l, polis yo sispèk li ka gon bagay nan valiz la. Epi men l te nan fouk li. Li te met men l nan senti l. Men ni, men ni, men ni. Men ni. L ap entimide polis yo. Misye ap entimide polis yo. Gade pou nou wè. L ap entimide polis yo. Men, l ap filme polis yo. Misye se yon espyon. Misye se yon espyon dominiken. Yeah, polis yo sispèk li. Men ni, men ni, men ni. Misye se yon espyon dominiken. Abinader ki voye misye la. C'est à nous. Regarde la personne qui est à côté de toi. Regarde la personne qui est à côté de toi. Dis à cette personne, c'est à nous. Men, lapolis sispèk misye. Men ni, mwen menm la, m te kòmanse filme misye depi o debi, m ap filme misye nèt. Misye ap entimide polis yo. Dans la dignité, dans le respect de soi, avec intelligence. Aprè polis yo ap pale antre yo. De façon disciplinée. Misye kite kamera l la sou polis yo. De façon disciplinée. Aïe, aïe, aïe. De façon disciplinée. Bagay la ka melanje la. Polis. Polis yo sispèk misye. De façon organisée. Abinader kontan l ap ri. Abinader ri, souri. Men misye, fè screenshot li. Quand il voit qu'il est question de plusieurs petits mouvements. Fè screenshot li, fè screenshot li. Fè screenshot li. Disons-le, un grand mouvement englobant. Disons-le, un grand mouvement englobant. Encore une fois, un grand mouvement englobant. De toutes les façons, de toutes les façons, il nous revient de prendre en main notre sécurité. Il nous revient d'assumer notre prospérité. Alors le courage de nous. Sa m pase te bay on nèg. L ap fè linèt la fon sèl a je l la, patnè. L ap fè erè la. Moun la ki di n ap soulve. N ap soulve. N ap soulve. Soulèvman. Soulèvman. Contre l'inacceptable. Soulèvman. Et que nous ayons un gouvernement de gens qui répondra à ces trois caractéristiques. Granmoun sa sou batay wi. Patriotisme, disons le patriotisme. L ap entimide polis yo jiska prezan l ap entimide yo. Je m'excuse. Vin fè erè la patnè m, y ap gade lè nou soti sou ou e tras ou y ap wè atè a paske nou chak ap pran yon ti ponyen nan ou, nou chak ap pran yon ti ponyen nan ou, n ap zongle w. Nèg ki san karaktè. Men ni, misye son voye yo voye nou. Misye ap travay anlè a, konsila dominiken an. Ya, vin espyone. Dominiken l ye, ya, dominiken l ye. Wi, e sa fè polis yo apwoche misye paske yo gentan wè misye twò sispèk. C'est quoi cette affaire? Ce n'est pas à l'international de décider de ce qui doit se vivre en Haïti. C'est parce que nous n'avons pas pris notre place. Si, comme peuple, nous nous tenons debout, l'international ne pourra pas venir nous dicter nos décisions. Depuis 40, 50 ans, l'international nous dicte des décisions qui font enfoncer, et qui font enfoncer davantage le peuple dans la misère. Nous disons assez, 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 peuple haïtien. C'est à nous de jouer. Nou Montréal, Canada. Moun ki plis konn ki kote nou ye a, nou Montréal, Canada, ok. Nou konnen moun Montréal toujou solidè avèk Ayiti. Nou toujou solidè, nenpòt sa k ap pase Ayiti a, nou menm nou toujou dan, nou toujou kanpe. Paske si se pa t nou menm nan dyaspora, Ayiti sa yo te bezwen fè avè l la, yo t ap fè l deja. Paske Ariel Henry ap travay pou dominiken yo. Gouvèneman ayisyen an ap travay pou dominiken. Epi, dominiken ap voye zam ann Ayiti. Se yo k ap vann zam ann Ayiti. Men yo, gad vòlè yo. Yo di Nijéryen jwèt Ayisyen! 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 C'est quoi cette affaire? C'est quoi cette affaire? Dominiken yo, m kwè nou konn fanmi nou yo. Ay, nou gentan wè misye sanble a Abinader. Menm Fontenn. Des grandes villes. Nous sommes dans notre système de santé. Misye ap ri. Yo. Tout de suite, au moins un quart de son personnel. M pa t konn vye peyi nou an, m pa t janm konnen l. M pa bezwen byen ladan l. Lè sa pa t bon pou mwen Ayiti, m pa t konn al Sendomeng. Alevwa pou kounye a, m ap touche ti dola m chak 2 semèn. C'est quoi cette affaire? C'est quoi cette affaire de laisser ces gens nous humilier, marcher sur nous? C'est parce que nous ne reconnaissons pas notre valeur. Nous ne reconnaissons pas le potentiel que nous avons. An nou di, M ap di w sa, frè m. Fò w byen tradui pou Abinader, wi. M ap di w, zanmi m. Fò w bay Abinader repons lan. Ba l mesaj la byen, mon ami. Ces violations. Faites passer le message. Ce n'est pas normal que des femmes haïtiennes se fassent violer en République dominicaine à répétition. Dominiken kadejakè. Ne prennent pas position là-dessus. Disons, c'est pas normal. C'est pas. Dominiken ti gele. Non à la violation des droits. Disons le non. Yo nan mouda misye pi rèd, baz. Polis yo nan mouda misye pi rèd. Gade, polis yo nan mouda misye pi rèd. Li gentan leve. kamera l ankò. Boycottons le tourisme. Boycottons le tourisme. Li gentan leve telefòn li. Li gentan filme. Depi nèg yo parèt, l ap filme. Bâtissons notre. Bâtissons notre. Men misye fè screenshot li. Fè screenshot misye. Kòmanse pibliye l. Di men moun Abinader voye vin espyone nou la. Mèsi, mèsi. Alò, alò, aprè m ta bon nou bouke frè m. Mezanmi, m pral dichaj wi. Et j'aimerais que vous sachiez. Koupe live la, se prèske dichaj. Wi, wi, wi. Ou ka koupe. Oui, nous pouvons. Nous pouvons, si nous voulons nous mettre ensemble. Donc, n'oublions pas notre sécurité, c'est notre responsabilité. Notre sécurité, c'est notre Polis yo ap met kontwòl sou misye seryezman la. Aujourd'hui, c'est une première manifestation devant E li t konn sa l panse l ye. le consulat dominicain. Mèsi Marie, mèsi Marie. Nous avons un problème avec le peuple dominicain. Est-ce que c'est clair? Les Haïtiens sont très Polis yo ap met kontwòl sou misye. Misye ap, polis yo ap fè foto misye, misye ap filme polis. A se voye yo voye l. Fè screenshot misye, kòmanse pibliye misye. Tag Abinader. Men l ap fè foto polis yo tou wi. Tande li talè. Wè, Abinader voye nan mouda nou tout kote. Abinader voye nan mouda nou tout kote. Nou pa pè Abinader. Di misye sa, nou pa pè Abinader cheri. Si w vin fè yon erè la, e ou k ap wè l mon ami. Epi pase mesaj la ba Abinader byen pou mwen. Mèsi, Sendo. Des femmes en République. Non, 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 baz, mwen nan mouda misye m ye la, baz. Non au viol des femmes en République dominicaine. Ankò, non au viol des femmes en République. Abinader kadejakè. Abinader kadejakè. Je ne vous entends pas. Non au viol des femmes en République dominicaine. Dominicaine. Donc si le policier ne s'était pas senti protégé par son système, oui, il n'aurait pas violé une femme à l'intérieur de l'aéroport. Un lieu très sécuritaire. Devant son fils de 4 ans. Non au viol des femmes haïtiennes en République dominicaine. Y al deplase paske polis yo gentan gen kontwòl li, sa fè l deplase. L al kanpe nan. Misye panse si l vin fè yon erè la, menm si gen polis la nou pap wonfle l. N ap tèlman bat li, n ap fè kaka bouri nan vant li. N ap fè ti chat rele anndan vant li, myaw, myaw. Tèlman n ap bat li. N ap tèlman wonfle l la, n ap fè chat rele nan vant li. Myaw. Wi. À chaque 15 jours. Est-ce que vous voulez prendre cet engagement? À chaque 2 semaines. Epi pou youn. Wi, n ap gaye kaka l cheri doudou a. N ap gaye kaka l. Li vin espyone, li vin fè espyonaj. Nou di Abinader, nou pa Ariel Henry. Nou pa Ariel Henry. Nou pa gen kòb nan men yo. Wi. K ap bese tèt devan li. Il y a des Haïtiens dignes. Zile, zile sa e zile pa nou li ye. E nou te batay pou endepandans li. Il y a des Haïtiens. Yeah. Konbyen moun ki kwè fò n kanpe batay? Men ni, batay la p ap kanpe. Fò n kanpe batay. Batay la p ap kanpe. Fò n kanpe batay. Men fò batay la òganize. La bataille doit être organisée. C'est pour cela les réseaux sociaux, nous en avons besoin. Si vous êtes spécialiste des réseaux sociaux, venez vous joindre à nous. Abinader kadejakè. On est en train de vous dire. Abinader vyole yon tifi nan airport dominiken yo. Nan yonn nan yo, m pa konnen. Opération Diaspora debout. Disons-le, Opération Diaspora debout. Opération Diaspora debout. Konbyen ki kwè ke Dessalines, Toussaint Louverture. Misye lage pye l, kounye a li pral tradui bay Abinader. Nou ta poko esklav, men yo te kanpe djanm. An nou di kanpe djanm! Kanpe djanm! Kanpe djanm! Kanpe djanm, kanpe djanm. Ekri anba live la nou p ap kanpe. Nou p ap kanpe. Èske nou bouke? Alò nou bouke avèk politisyen malatchong yo. Nou pa bouke batay non, men nou bouke avèk vagabon yo. Nou bouke avèk entènasyonal malonèt la. Donc nous sommes fatigués de l'hypocrisie de l'international. Nous sommes fatigués des Nou menm nan Montréal, Canada, nou toujou prezan. Tout sa k ap pase an Ayiti toujou konsène nou nan Montréal, Canada. Nou pral danse kounye a, misye ale. Yeah. Kounye a nou sòt. Yeah. Konnen. Gade bèl timoun, bèl timoun nou gen nan manifestasyon nou an. Bon, youn nan bagay ki rive, menm si nèg yo gen perimèt sekirite yo, men nèg yo manke mete gen zye patou. Egzakteman. Ase fò pa bay piyay. Wè, jiska prezan polis yo ap pale la. Non, men fò sekirite, pa bay piyay la. Mezanmi, mèsi anpil. Mèsi anpil tout moun ki te sipòte m yo. Tout moun ki te voye ti flè, ti kado. Nan gèt manman Abinader. Yeah. Nou pap manke bay Abinader gèt, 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 koko manman Abinader. Nan mouda Abinader. Nazinadè. Nazinadè. Abinader ap sèvi avèk Blond, Blond Light. Avèk krèm Blondedy Ferdinand yo. Abinader te tou nwè. Abinader ap sèvi ak krèm Blondedy yo pou l ka wouj, pou yo ka panse e blan l ye. Abinader ou se yon vye blak menm jan avè m. Kaka chen. Dominiken se vyolè yo ye, y ap vyole pitit nou yo, anmwe y ap vyole. Abinader se kadejakè ou ye, Abinader se kadejakè ou ye. M ap pral nan peyi w la kaka. Vyole frè nou ak sè nou nan èpòt dominiken yo. Lè m t Ayiti m pa t konnen Sendomeng. Kounya mwen Kanada se pou m al Sendomeng. Sendomeng m p ap jwenn menm yon santim mwen pou m depanse kòm touris lakay li. Si se pou mwen, kòm touris pou ki al Sendomeng, Sendomeng pi jwenn touris. Jamè. Bòykote Sendomeng. M pral Sendomeng wi, lè nou batay avè yo, nou pran zile a nan men yo nèt, lè sa m ap konn Sendomeng. Men e pa kounya. Nou bouke! Di nou bouke, di nou bouke anba live la. Mèsi, mèsi moun k ap voye ti kado yo, mèsi anpil. Nou bouke! Nou bouke, ekri nou bouke! Nou fout bouke nan mouda Abinader! Manman Abinader! Abinader ki kontwole chèf gang Izo. Abinader ki gen kontwòl chèf gang Ti Lapli. Abinader ki gen kontwòl Bougòy, Lanmò 100 jou. Se Abinader ki bòs nèg sa yo. Se Abinader k ap voye zam bay nèg sa yo. E se Abinader tou. E se Abinader tou k ap voye pwazon sou tè nou yo. Abinader k ap fè nou pa ka pwodui manje lakay nou. Abinader. Yeah, se misye sa. Yeah, men patnè nou an, nou gen foto misye, nou pral kòmanse pibliye misye sou rezo yo. Ok. Abinader pouri manje nou yo. Yo fè nou pa ka pwodui. Egzakteman, e sa m fèk sot ap di la. Sa misye ap di a enpòtan, manman pou chè. Mèsi moun k ap voye ti kado yo, mèsi anpil. Mèsi anpil, mèsi anpil. Se yon konplo. Se yon, nou tonbe nan yon konplo kote ke entènasyonal la pa vle nou avanse. Nou te fè l an 1800. Nou te fè l an 1800. Nou ka fè l e n ap refè l. Nou ka fè l e n ap refè l. Ankò! Èske nou vle Nou pa t gen lame non. sòti Ayiti nan sa l ye a? E nou te bat fransè yo. Nèg yo enstale Ale vwa pou ti lame Nou tande dènyèman kote Chico Abinader a. mansyone ke zam wi. Abinader gon lame Chico, An Repiblik Dominikèn. Lame eponj, voye kèk ti sòlda figi di sou fwontyè nou, ou mande nou batay, nou pa gen lame. Si w mande nou batay monchè, nou menm pèp la. Se pèp wi ki te ba nou endepandans, e pa t leta, se pèp. Nou gen randevou, pastè Kay, nou gen randevou nan 2 semèn avèk pèp la, non? 2 semèn. Sa vle di lè nou di 2 semèn, se dezyèm dimanch lan. Ok? Nan 2 semèn? Ya, l'union fait la force. L'union fait la force. Nou bezwen kanpe. Nou bezwen voye yon mesaj. Ya, nou tout bouke, nou tout bouke. Mezanmi, menm si Dominiken yo ekri nou, nou pa konn kisa yo di, ok? Men moun ki pale espanyòl yo, lanbe mouda yo mwen, silvouplè. Sa lanbe yo. Yo elimine yon moun, yon prezidan. Aprè sa, kisa yo fè? Wi, lame pay Chiko yo genyen. Yo gon lame Chiko, lame eponj. Nou menm nou te bat pi gwo lame alepòk, ki se lame Napoléon an, lame fransè nou te bat yo. Epi kounye a pou Abinader panse l ka vin ranse avè nou. E pa leta k t ap batay Abinader paske leta pa gen fòs, men nou menm pèp ayisyen nou gen fòs pou n batay Abinader. Yeah. Depi plis ke 200 ane, se yo ki enstale moun, se yo ki enstale. Abinader gang, chèf gang. Senatè, depite, majistra, se yo ki fè l. Men la mentnan, jodi a se premye fwa ke yon peyi tonbe nan sitiyasyon sa pa gen okenn enstitisyon ki an aksyon. Egzakteman. Si nou kite se yo k al Nou pa gen leta lakay nou. Yon eleksyon an Ayiti, nou la ankò pou yon desantyèm ane. Imajine nou ke nou mete pwòp moun pa nou ki pa gen okenn kontak avèk opozisyon, ki pa gen okenn kontak avèk oligak yo, e kote kaka. Ariel Henry ap jere paspò li. Ap jere paspò li. Depi yon nèg moute nan tèt peyi a, yo moute pou menm chen lakay yo ka vwayaje al lopital aletranje. Men nou menm yo bliye nou. Nou nan mouda Abinader. Nou nan mouda Ariel Henry tou. Nou tou retire Ayiti menm jan nou wè Burkina Faso fè l. Yo pran de moun serye, de moun ki konprann, de moun ki prè pou chanje peyi. Jodi an nou di nou pap kite Ayiti rantre nan eleksyon avèk menm gwoup moun sa yo ankò. Jamè! Yo ban nou Ariel, yo Ti granmoun djòl bave yo, n ap elimine yo nèt. Pou yo mete yon lòt ankò. Nou pran twòp nan jwèt sa. Menm pale Ariel pa ka pale. Djòl li ap fè bave. Nou mande tout ekip Debout pour la Dignité, ekip Fondasyon Busta John, ekip Ariel djòl bouyon. Fouco Bertho, Tcheko pèp la, nou di sèt fwa si, nou pral fè yon batay pèp, yon batay peyi. Ti granmoun 100 dan yo, n ap retire yo nan tèt peyi a. Yo pa gen dan, yo pa ka pale. Djòl yo ap fè bave. Kote ke peyi a prale, fòk nou kanpe pou nou di Justin Trudeau ou pap voye anbasadè nan moman sa la, paske pa gen prezidan. Pa gen prezidan ki pou siyen anbasadè la. Nou pap pran nan kou sa ankò. Mèsi Guy. Pastè Galo. Mèsi pou Ki dat pwochèn manifestasyon an? Ann ale. 15 oktòb. 15 oktòb nou la pi rèd. Make l silvouplè. Mezanmi moun ki anba live la k ap viv Montréal, whatever kote w ye nan Canada tou, si w vle vini 15 oktòb, nou gen yon lòt manifestasyon ankò nan menm espas la. N ap tann tout moun. A ovationné, sans s'en rendre compte, un ancien nazi. Justin Trudeau a dû s'excuser. Et à l'international, ça a été toute une tollé, un choc, juste parce qu'ils ont ovationné. 15 oktòb mezanmi, kenbe dat sa 15 oktòb, 15 oktòb, n ap gen yon lòt manifestasyon nan Montréal ankò nan mouda Abinader. S'est tenu debout pour dire Yeah. non, alors que nous, ils violent nos femmes, ils tabassent, ils assassinent nos gens. Et puis il y a un silence sépulcral de l'international. Pourquoi? Parce que c'est responsabilité pa nou. C'est notre responsabilité Bilite. de nous tenir, de nous tenir Debout! Le 15 octobre. Yeah. 15 oktòb nou la pi rèd nan mouda Abinader. Qu'il fasse froid, qu'il soit question de neige, s'il faut s'habiller en conséquence, on va s'habiller en... Mesaj la lanse, ok. Mesaj la lanse. Moun yo, 15 oktòb, nou nan mouda Abinader pi rèd, nou p ap lage misye yon may. E si misye ranse, n ap peye Mendel, fè fouye kannal li tou. Mèsi pou kado yo, mezanmi, mèsi. Mèsi anpil. Mèsi pou kado yo. Ou gen pou manda, èske w pral chèche 5 moun? 15, se nan 14 70, 7 moun kote la la. Pil. Ase nou gen moun, wè, nou gen moun pou ki fouye kannal, pou nou pran priz nan rivyè a, e nou gen moun tou pou ki fouye kannal Abinader. Tag Mendel pou mwen, n ap fè Mendel fouye mouda Abinader. Mèsi pou kado yo moun yo, mèsi, mèsi anpil. M pa mande nou men nou ban mwen, m di nou mèsi anpil. Ok, paske sa k ap fèt la la e pou Ayiti li ye. Nou bouke, ekri nou bouke, nou bouke, nou bouke, ekri nou bouke, nou bouke, ahan, nou bouke, wi, nou bouke. bouke, wi, nou bouke, anhan, nou bouke, anhan, nou bouke, wou, nou bouke, nou bouke. 15 oktòb, n ap tann tout moun la. 15 oktòb, ankò yon lòt randevou nan mouda Abinader. Nou bouke, yes, nou bouke. Abinader pa ka kanpe an mèt zile, paske zile sa e papa nou Desalin ki te goumen kite l pou nou. Abinader pa ka defann nou. Abinader ap fè divèsyon avèk politik li a.